Kesyon lajan, ou mèt te ban m milyon pandan w ap di sa lòt semèn. Zanmim feyton tap tann nan li rive pa bliye abòne pataje zanmi trayi feyton kew tap tann nan li rive pa ale rete branche swiv platfòm nan pou ka jwenn plis detay. Zanmi trayi. Se nou menm ki pou leve timoun nou, se nou menm ki pou ba yo levasyon. Se levasyon pa nou, se li menm ki konte an premye. Paske nou gen lè timoun nan lekòl, li legliz, men levasyon pa manman avèk papa, se nou menm ki pou fè levasyon timoun yo. Bon, tankou de timoun sa yo depi yo tou piti konsa, nou menm nou ap ansègne yo, nou pa ba yo zanmi, nou pa ba yo vwazinaj, yo pa nan fè nou jije kont. Paske mwen menm, depi mwen menm mwen ret avè w, m pa konn sa k rele jije kont. M pa kwè konnya pou timoun nan bay nan fè zanmi, pou ta vin mete mwen avè w, pou nan bay jije yo, yo di. Paske mwen menm bagay sa pa nan may mwen depi m piti pou konnya. Se sa k fè menm edikasyon paran m te ban mwen, se li menm jounen jodi a m genyen pou m bay timoun mwen. Wi, se poutèt sa, jan di a se sa, timoun yo, poutèt sa lè nou voye yo lekòl, nou pa bay timoun yo, depi yo sot lekòl, timoun yo sot lekòl, e depi wè m pa la, se devwa yo bay timoun yo, se yo menm ki pou fè yo ansanm avè yo, pi bon ki nan vwazinay. Si yo ba yo nan vwazinay, timoun yo ap gate nan vwazinay la. Y ap vin gen lòt mès san ke nou pa t ba yo. Edikasyon nou pa t ba yo, se li menm y ap vin konnen. E poutèt sa, si nou pa la, e pa kite timoun nan nan vwazinay epi aprann leson nan vwazinay. Men wi, se sa mwen, m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m moutre yo sa m kapab, sa Bondye mete sou kè m nan, se li menm mwen menm m ap mete sou kè yo tou pou m pataje. Menm sa granma m te fè m ap pataje yo ansanm avè yo tou. Demen si Dye vle, ou pa konnen ki kote timoun sa yo ka fè nou rive. Vrèman. E E poutèt sa, depi lè m avè w nou ret ansanm, e nou pa janm di nou konn al nan vwazinaj pou wè jan nou viv kont mwen, nou pa janm touye kont. E nou pa janm touye kont, e poutèt, wi, e poutèt sa, ou wè timoun yo, nou pa janm bay timoun yo aksè pou yo nan vwazinaj, pou zanmi pa gate timoun yo nan men nou. Paske depi lè mwen menm nou leve ansanm, e nou, depi nou marye, nou pa janm konn vwazinaj tou. N al nan vwazinaj nou menm vye dwòl nou. Men si manman nou te ban nou plis, papa nou te ban nou. Nou fè sa pou nou pa janm nan. Epi jodi a tou, e timoun, nou te manman nou te ban nou yo, epi tou, e yo menm pou nou aplike timoun yo, e jounen jodi a, e pou timoun yo pa tonbe nan libètin nan vwazinay, e pou nou pa janm bliye kont. Wi, se sa. Nou tande wi timoun mwen yo, depi nou tou piti konsa, pou nou fè lekòl an nou, pou nou pa al nan kont avèk lòt, pou nou pa al nan zanmi, pa ban nou zanmi. Se mwen menm avèk papa w ki zanmi w. Paske se nou de pitit la m gen. M gen de pitit fi, Bondye fè m kado. Ak sa Bondye mete sou kè m nan, m kontan pou m pataje l ansanm avè l, pou nou pa fè zanmi, pou nou pa fè manman nou al jije kont nou tande. Paske mwen menm m pa t konn fè manman m a papa m al jije kont. E depi m avèk mari m marye tou, nou poko konn sa k rele jije kont. Nou tande timoun mwen yo? Dakò cheri m. Mwen pa nan kay la la, mwen pa t la. Kòman ou ye la? Kòman w ye la? Demwazèl la. E kot jèn jan? Konsa pou mwen mande kòman w ye? Bon, cheri, ou konnen, fatig se pa fòt mwen, se pa sèlman m pa mande kòman w ye, men m vini m gen lontan la m ap chèche w nan kay la, m pa ka jwenn ou. Lè m mande vwazinaj yo pou ou, yo di m se nan, se kote zanmi w nan kay la. Ok, se pa bliye w nan kay la. Bon, pa fòseman bliye non, men ou konnen atravè de aktivite k ap fèt, fòk moun panse yo kapab mande w kòman biznis yo ye, kòman biznis ap mache, men sa jiskaske ou te kapab antre nan avantaj. Ok, san sousi. Se mwen menm papi w, se pa yon vwazinaj. Ou dwe tande m lè m pale w, tout sa m di w ou sipoze swiv lòd mwen yo tande. Se pou sa men papi w, n ap ba w levasyon depi tou piti pou swiv prensip nou. Ou wè mwen gen vwazinaj? Non, m pa gen zanmi. Se pou rezon sa a, gade, m ap pale avè w. Ou sipoze swiv menm prensip manmi w tande pitit fi m. Ou se yon pitit fi m tèlman renmen, m pa ba w zanmi depi nan tou piti. Lè w ap grandi, ou pa nan meli melo. Tande cheri. Mwen wè ke bay biznis plis enpòtan pitit ou yo etan w lajan, ou konprann ke ou bezwen lajan pou ou itilize. Men avan tou, kot lanmou pa m nan? Avan tou, sa byen fèt pa nou te marye ak yon moun ki gen lajan. M pa pral sèl ak lajan. M bezwen prezans ou nan kay la e m bezwen lanmou w nan kay la. Imajine w yè m ap sòti, m ap mande kot papi m? Sa sa vle di? M ap mache pou kont mwen. Cheri, ou konnen nan moman an pa gen lanmou san lajan, pa gen lajan san lanmou. Vrèman m ka konprann ou bezwen prezans mwen bagay la se vrèman men pa bliye san lajan nou pa ka fè anyen. E san lanmou tou pa gen anyen ki kapab rezoud. M ka konprann vrèman vre m bon m baw plis lanmou an men se pa fòseman se atansyon. Se pa atansyon mwen pa bay ou, men ou konnen biznis yo fòk nou jere yo. E lòt aktivite ankò, yon jou pa janm pase pou mande m yon pase nan biznis lan. Pa bliye se madan wa ou ye, men si w madan wa sa di ke gen de bagay se pa fòseman, paske si w gen plizyè pwojè, fò w te kapab rantre yon jou pou al vizite yo, paske se pa tout kote nou kapab ale tout jou nan jounen an. Depi sa w di la cheri, se istwa yo ye. Mwen menm, mwen pa t marye ak lajan, ok. Nou pa t kanpe devan pastè a pou di m ke men kantite lajan w genyen. Mwen te marye ak santiman. Wi, vrèman. Pitit mwen yo pa p bezwen papa. Ban m di w, se pa lè yon fi pèdi mari l. Gade jan li m ap pale avè w. Madi, lè nou rete nan zòn nan, mwen menm ansanm avè manmi. Se pou rezon sa, papi w ap fè tout sa ki depann de li pou li rann ou ere. Sa w gen bezwen rele papi w mande l. Pa pran anyen nan men lòt. Li pa gen mari non. Depi yon gason fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn deyò jiska mwa. Èske posib? Pitit mwen bezwen lanmou papa l nan kay la. Ou bezwen lajan. Ou fokis plis sou lajan ke lanmou pou manman. Bon, cheri pou mwen menm, sèl sa mwen menm mwen kapab di. Mwen te kwè nan jou k ap vini la yo, m ap fè tout mwayen posib pou mwen menm pou m aranje tout bagay. Se pa sa pwomès la va nan, nan, nan. Pwomès la, w ap vire l, w ap di m sa pou di a. Semèn k ap vini yo. Bonswa frè Ciné. Kòman w ye? Anfòm gras a Dye e ou menm? Mwen byen. Ok, ka chita. Ok, mèsi. Kòman w santi w ye, tout bagay? Tout bagay anfòm gras a Dye, e ou? Anfòm gras a Dye, tout bagay trè byen. Kòman levanjil la ye nan men w? Bon, nou la n ap bwote timoun nan. Nou anfòm gras a Dye. Tout bagay anfòm. Frè Silveus, sa w wè? E piske pawòl la di, e ale fè disip pou Kris, fè disip nan tout nasyon. E èske tankou di nou menm ki kretyen, nou pa ka chita a levanjil la pou kont nou non? Non. Kesyon lajan, ou mèt te ban m milyon. Tann w ap di sa lòt semèn, sa ye afè pa w. Ou wè milyon m al ba w a, li pa pitit mwen an. Sa m vle a se li pou fèt. Sa m vle a se ban m atansyon. Met yon mari nan kay la ak de pitit m ap gade. Pa bliye m te gentan di w premyè fwa pitit mwen yo p ap leve san papa. Cheri m te ta renmen poze yon kesyon, a ou menm kòman yon timoun leve san papa? Kouman èske mwen la m ap travay pou ou? Ou pa konprann kòman m bezwen prezans mwen, m konprann kijan difisil pou jwenn prezans mwen, men se pou ou m ap travay. Ki konsèy sa w ba cheri? Konsèy sa se jis si m pa la, fè sa ou kapab jwenn. Sa depann de sa m ta ba la. E tout moun ap mande se papa. Wi, men se nòmal. Ou wè lekòl la, ou dèyè mwen. Mwen di m pa bon mi. Se pa timoun yo pou yo lekòl wi. Kòman fè yo k ap mennen lekòl tout tan? Mwen di papa la jere biznis. Sa fè mal. Kòman yon ti tan nan kay la. Si papa kwè se konprann mwen tout wap di. Li gon bagay di. E konbyen sèvant wap fè? Konbyen jere wap fè? Mèsi Men jeran rete jeran, papa rete papa. Men non, fòk konnen ki travay fè. Lajan pa ka ranplase papa nan lavi l. Ok, cheri, mwen. Sa w pa eseye konprann. Sa w pa eseye konprann mwen. Sa m di w pa janm ka eseye konprann mwen. Anfen, pa nan mwen. Konprann mwen sou pa yon. Ah bon, se kounye w wè pou wè pou poze m kesyon si m pa konn. Pa gen ti ou pa nan sa bon. Ou pa eseye konprann mwen, ou pa ede lajan la, sèl sa m ap di, mwen pa t marye ak lajan. Mwen te marye ak mari, ok? Men nou pa gen pwoblèm non, gade sa se yon bon, wè tèlman m ba w pitit, m ba w pitit de koulè. Gade yon m ba w pitit mwen, gade yon ameriken m ba w. Gade yon ameriken m ba w. Men cheri, paske ou pa konprann sa, tout sa m ap di w la, ou pa konprann. M pa al gade, m pa oblije al gade nan salon. Bon, nan salon la. Pa gen anyen? Chita, ou fè tout semèn nan deyò, pa gen yon ti flè pou mwen. Ou pa ban mwen grenn ponm pou mwen. Pou l ap mande m si pa gen anyen. M pa fè yon semèn, m pa dakò pou mwen pa de moman. Men tout tan ban mwen ti flè. Wi. Oubyen pou mwen ke. Ta bon pou nou fè disip pou Kris. Men kòman si nou ta pran orè yon jou nou t al vizite lari an, nou t al vizite kèk moun, nou ta ba yo levanjil la tou, sa w wè nan sa? Wi, ta bon gen kèk diskotèk nou ta dwe yon bòkò anwa, nou ta dwe al preche moun sa yo levanjil. Ok, ok. Se yon bèl ide. N ap planifye. Wi. Yon jou nan semèn nan. Èske yon jou vandredi pa t ap bon, nou ta pran yon vandredi aprè midi pou nou t al evanjelize? Wi, li t ap bon. Men a ki lè w ap panse w ap disponib? Bon, m toujou la, sof ou menm ou al travay, m pa konnen ki lè k ap disponib pou ou, mwen menm m toujou disponib. Nan 5 è m ap disponib vandredi, m ap pase pran sè midi, sa w wè. Ebyen, pa gen pwoblèm. E vandredi nan 5 è, n ap tann nou pou nou ka fè travay la, paske si nou pa travay, nou p ap rekonpanse. Wi, paske Labib di, Jezi di nou, si nou pa pale, wòch y ap pale. Mwen menm m pa ta renmen wòch pale nan plas pa m nan non. Ebyen, n ap pale. Ebyen, dakò. Antouka, Dye voye nou, fò n al fè travay la. Fò n al fè travay la. Dakò. Ebyen, ok, jan nou di a. Ok. Ebyen, dakò. Dakò. Bon aprèmidi. Mèsi, pataje. M ap tann ou, sè. Dakò. Tèt chaje. M pa t si lavi ap fini. Men sèvant la pa janm vini pou mezi. L ap pran ti manje pou frè. Yon ti manje nan kijin nan wi. Jan m wè la pa bal dòmi. Sa tèlman pa renmen tout bagay. Yon ti bannann fri ki nan kisèt la, l ba li, l pa di l a wi ban li yon ti bannann fri m al ba li. Li rele m mande sa, cheri. Papi, papi, cheri. M ale, m ale, m ale. M santi m kankou yon ti bannann fri nan kisèt ou pa manje, ou pa di bannann fri pou manje. Bebe, bebe, poko wè la non, paske ou pa t ou pa konn abitye. Bon, pa fòseman di E dimanch ou te fè bèl manje pito. Sa m konnen ou te vle. Mezanmi, de tout fason, li pa fòseman prese. E se piske ou konnen Men ou konnen m pa nan okenn bagay malsite. Pa fòseman si m ap konnen se de Ak Jezi, ak Jezi ou te nan kay, ak Jezi. Bon, ou konnen, Jezi te menm poko la nan tout bagay. Bon, fò nou aranje kèk bagay, men pito se mwen menm k ale nan kwizin nan pito, wi. Paske si se li m sipòte, se twòp konba apre sa m bezwen. Ou konn sa ki nan ba jan mare. M pa renmen sa ditou. An ti bagay pou mwen. Se sa m renmen avè l. Li mèt fin fè w fache, li fè w jan kanmenm pou l fè kè w souri. M pa jwenn li nan kwizin nan.